Ok, yon fason trè kòdyal, m ap salye tout zanmi k ap gade m de lwen e de prè, yon fason trè espesifik avèk òganizatè aktivite sa. Donk se yon gran plèzi pou mwen pou m pote kèlke pwopo, kèlke ide de tèm sa ki se kwayans. Donk mwen pral ba nou kèlke ide, kèlke mo e kèlke konsèy. Donk, kisa kwayans lan? Jeneralman, la croyance c'est le processus mental expérimenté par une personne qui adhère à une thèse ou une hypothèse de façon qu'elle les considère comme vérité. Ainsi, les croyances sont souvent des certitudes sans preuve. Bref. Donk, yon fason trè eksplisit, kwayans. Nan mo kwayans, nou jwenn vèb ki se kwa. E li mache avèk plizyè lòt sinonim. Pami yo, nou kapab di konfyans, lafwa, asirans, tou sa. Donk, si m ap di m gen kwayans, pa egzanp, m kapab di m gen kwayans nan yon choz, e si m ap pran egzanp chèz sa a ke mwen chita, mwen wè ke chèz lan fèm, li kapab kenbe m, mwen kwè ke si m chita sou li mwen p ap tonbe, e ke mwen gen kwayans nan chèz lan, mwen chita sou li. Donk, yon kote abstrè, si m ap pran e, paske ou kapab gen kwayans nan yon bagay ke ou pa wè. Si m ta di mwen gen kwayans nan Bondye, alò mwen pa wè Bondye, byen ke lè m ap gade lanati, m ap gade kreyasyon an, linivè an swa, e tou sa ke l kreye, yo kreye à l'image de Dieu. Donk, mwen gen kwayans ke Dye egziste, byen ke mwen pa wè l. Men sa, avèk tout sètitid, mwen kwè ke li egziste, e mwen jwenn dè choz ki pwouve ke li egziste. Pa rapò avèk pawòl li ke mwen jwenn nan Bib lan, mwen kwè ke li egziste e ke mwen mete lafwa, mwen fè l konfyans, mwen mete lafwa m nan li e m gen yon kwayans nan li osi. Si m ap pran yon choz e m kapab di ke m kwè nan li san prèv. Donk, se Jezikri ki te vin mouri. Donk, se yon choz ke m pa kapab bay prèv, paske se yon choz ki pase an absans de nou. Sa ke mwen pa ka bay prèv. E, men avèk tout sètitid, mwen kwè ke li te vin mouri. Paske, si m ap pran referans sa a ki se Jan 3 vèsè 16, m panse nou konn sa l di deja. E atravè pawòl sa a ki se pawòl Bondye, e m kwè nan Bondye, donk mwen kwè ke Jezi te vin mouri vrèman. Donk lafwa se yon bagay ki, lakwayans se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, donk se yon bagay ke tout moun dwe genyen. Donk ou ka genyen l nan yon choz, nan yon pèsòn, osinon nan Bondye. Donk konsèy ke m ap pote pou nou, nou bezwen gen kwayans nan Bondye, nou bezwen fè l konfyans e nou bezwen genyen konfyans nan li. Donk, m ta swete ke nou menm k ap gade videyo sa, fè Bondye konfyans e mete kwayans nou nan li e ke nou kapab genyen lavi etènèl. Mèsi.